Ou mèt vire, pale ansanm avè zonbi a. Di zonbi a tout sa ou bezwen pou l fè pou ou. Epi l ap ba w li sou de ti chèz. Ke si manman m te la, m t ap nan sitiyasyon sa yo. Yo, m antrave, rele ginen yo, m antrave. Se sa k fè m vin la, m vin dèyè jistis. E poutan, yon manje ki te lakay la, apèn yo fenk jete manje sa wi menn. Oh, kote yo jete manje sa la menn? La menm. Ok jèn fanm! Oh Loubens, se pa serye ou kenbe la. Oh, Givlen menn. Sak cho, di m non. Ah, nèg la, frè, nou poze. Depi avan yè m pa wè w papa, w ap byen pase. Kote sa m poze? Nèg ap met may. Se vre. Te di m non, m wè w tcheke m la, sak pase? Ah, yo, mwen nan grangou m ye la wi, frè. Grangou? Wi, lòt jou m pa manje anyen non. E poutan nèg, kounye a m sot ap plenyen sa la wi menn. E poutan yon manje ki te lakay la, apèn yo fenk jete manje sa wi menn. Oh, kote yo jete manje sa la menn? Manje a pa bon ankò monchè. Si w tande yo jete manje a, li pa bon ankò menn. Pou jan m grangou la menn. Manje a gentan jete nan fatra menn, li pa bon ankò menn. E di m non, kote w soti la menn? Ah, anba la m soti la wi frè. Way, franchman menm m santi m regrèt wi menn. Ebyen pa gen pwoblèm menn. Kòm m gen yon 100 goud nan pòch mwen. Eseye pran 100 goud sa wa jere tèt ou menn. Pa gen pwoblèm monchè. Ebyen, n ap pale. Ebyen pa gen cho non freo. Mesye o! M kanpe devan lakay la la, m pa fè anyen. Sa m ta fè la? M ta sòti nan lari a pou m wè si m wè Loubens. Pase m di l m renmen l, li pa janm vle renmen ansanm avè m. M p ap fè lòt anyen non. M ap sòti nan lari an, petèt m ta kwaze avè l. Mesye! Paske peyi nou pa ofri nou anyen mesye. Ti jèn nan grangou. Gen lakay la apèn yo fenk jete yon manje la mesye. Paske m pat konnen tou. Apre sa m te ka kite manje a pou misye mesye. M pat konnen si misye tap vini la. Antouka, kòm m ba l 100 goud la jere tèt li menn. Salut bèl demwazèl. Salut mesye. Silvouplè ou ka ban m 2 minit pou m di w yon bagay silvouplè? Bon, m pa twò prese. M ap tande w 2 minit. Ou konnen sa fè lontan mwen renmen w, men m pa janm ka di w sa. Jodi a se pi bèl okazyon pou m di w mwen renmen w. Sa fè lontan ou renmen m, ou potko janm ka di m sa. Bon, Givlen, nou leve sou katye a ansanm. Se mwen k konn ap kouri dèyè w pou w al mete rad sou ou. Kounye a w pa wè lòt moun ou renmen se mwen? Pa pwoblèm paske e pa premyè fwa bagay konsa ap fèt. An ou di sa pa yon pwoblèm. Pou m byen di w, li enposib, oke, m p ap ka renmen avè w. O Jezi! Depi lè manman m fin mouri a, m ap viv san espwa. M pa wè devan, m pa wè dèyè pou m di w. Renmen avè w, men li p ap posib, oke. Ebyen oke, ou pa ka renmen avè m. E santiman ke m gen pou ou a, kisa w ap fè avè l? W ap rete ak santiman w lan cheri. Li p ap posib. M santi lavi m fini. Antanke yon jèn fi tankou m, pou jan m wè ke m ap viv la, si manman m te la, vi sa m ap viv la, m pa t ap janm viv li konsa. M santi m dekouraje ak lavi m. Eseye fè sakrifis la pou mwen. Ou p ap pèdi sa non. E ou p ap regrèt. Paske mwen renmen w anpil. M p ap ka fè sakrifis la pou ou. M pa ka al fè yon sakrifis ke mwen menm pou m pa alèz ladan l. Se sa ki fè, sakrifis sa, m p ap ka fè l pou ou. Dakò? Menm manje m pa ka manje. Papa grangou prèske fini avè m. Pran lari w ap chèche pou wè si w te ka jwenn yon moun fè w kado yon bagay pou w ta manje. M pa janm ka jwenn. M tèlman dezole pou ou. M sorry. Lè m ap mache m fèb. M mache m pa ka mache ankò. Papa m li menm gwo gra. Menm pase l pa pase vizite m kote m ye. Se sèl manman m franchman. Pito se manman m ki t ap viv. Papa m te mouri. Kèt, m pa wè sa m fè pou m gen fanm lan menm non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap gen fanm lan kanmenm. Paske vi sa m ap viv la, m pa wè espwa pou mwen ladann ditou. Franchman m santi m ta touye tèt mwen. Bonswa Loubens. Bonswa Magdala. Kòman ou anfòm? Mwen anfòm wi gras a Dye. E pou ou menm ou anfòm? M pa anfòm non. Èske yon gason ap vle pran m jan m ye a? Pou jan m ap mache, m pa gen espwa, m pa gon granmoun, m pa gon fanmi. M sou kont tèt mwen. Se nan lari pou m soti pou m jwenn yon moun charite m yon bagay. O Bondye! Èske lavi m ap fini konsa vre, papa? Sa k fè w pa anfòm? Men se ou ki koz mwen pa anfòm, Loubens. M gen plis dèzedè tan m ap di w ke m renmen w, ou pa janm di m anyen. Magdala, konbyen fwa pou m di w m pa renmen w, hein? M viv san fanmi. M pa ka jwenn yon moun charite m yon bagay menm. M mache pafwa pou yon jèn gason charite m yon bagay, se abize y ap mande m pou y abize m. Men, poukisa w moute sou mwen konsa? Poukisa m moute sou ou konsa? M pa renmen w Magdala. Konbyen fwa pou m di w m pa renmen w? Èske si manman m te la, m t ap nan sitiyasyon sa yo? Antanke yon jèn fi tankou m, èske se moun mwen pa ye? Èske se mwen Bondye pi rayi? Ki fè se mwen Bondye ki t ap viv sitiyasyon sa yo? A chak fwa ou vin ansanm avèk sijè sa, m di w m pa renmen w. Ou anmède m twòp ansanm avèk kesyon ou renmen m, ou renmen m nan. Men si m renmen w, kisa m ka fè? M pa ka fè anyen, se jis pou m di w sa. Magdala, m pa renmen konpòtman w. Ou toujou mete, ou toujou mete chèn nan pye. Ou toujou mete kate ti bout, ti bout rad ap kale lonbrit ou. Stil sa yo pa rive sou mwen Magdala. M prèske pa wè sa pou m fè ankò. Yon jou k ap rete. Depi m pa ka kenbe konsa m ap touye tèt mwen. Men m ka chanje pou ou. Menm lè w ka chanje sa pou mwen, Magdala, m di w sa deja, m pa renmen w Magdala. Magdala m pa renmen w. Mete sa nan tèt ou Magdala, m pa renmen w. M pa t panse sa de ou non. Ou eksite, ou oblije eksite konsa? E premye fwa yon fi parèt prezan sou li di w li renmen w? Dayè, ou ka ta pran yon lòt nèg. E pa sèl, e pa sèl mwen ki kòm gason. Ou ka ta pran yon lòt nèg renmen w. E se ou m vle. Magdala, eseye konprann mwen. Dezole. M kite la pou ou tande. M pa renmen w. An kou sa w pale avè m? Ebyen oke. M ap panse pou ou tande. Ou wè si l te konnen a kiyès l ap pale la? Li pa t ap janm fè sa l fè a. Bon, pou granpapa m mouri, kite tout dyab sa yo nan bitasyon m, epi pou jèn gason sa fè frekansite sa avè m, ebyen oke cheri, m pral souke dyab yo, epi tou frekan sa w fè a, pou m fè w peye l. M pa ka di w m renmen w, epi pou w vin kanpe prezans mwen, pou fè m jan deklarasyon sa yo? Ebyen oke cheri, m pral nan bitasyon yo, m pral wè si dyab yo ap dòmi. A nou de cheri. Yo, m antrave, rele ginen yo, m antrave, rele ginen yo, m antrave. M ap mande kote nou ye. Ay! Bitasyon m! Nou wè m vin nan pye nou san mouchwa, san balèn, san anyen, m vin chèche kote nou ye jodi a la. Loubens! Loubens! Se pou ou m vin la! Se pou ou m vin la! Sèl si pa genyen pou m konnen ou pa ta tounen vin jwenn mwen. Dyab bò gran papa m yo! Di m sa n ap di m nan la jodi a. M vin pote nou plent pou Loubens! Atchoumbalako! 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 Ho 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 ho! Ho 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 ho! Jèn fanm, kisa w vin chache isi granmdi maten sa a? M vin nan bitasyon m pou m vin dèyè Loubens. Paske m konnen bitasyon m ap ban m sa sou de ti chèz. Li fon derespektan avè m, m vin nan pye nou jodi a la pou m konnen si m pa gen granmoun. Deja konnen depi w vini bò isit, se yon pwoblèm ou genyen. Oke, di m non kisa pou m fè pou ou jèn fanm? M bezwen pou Loubens vin jwenn mwen nan tèp la menm. Oke jèn fanm, m deja konnen tout bagay. Oke, dakò. Li gon zonbi la gran papa w te gentan mouri l kite nan men m. Oke, se zonbi sa menm m pral voye al chache jèn gason an pou ou. Oke, eseye vire gade dèyè, w ap wè yon zonbi dèyè do w la. Oke jèn fanm, ou mèt vire, pale ansanm avè zonbi a. Di zonbi a tout sa ou bezwen pou l fè pou ou, epi l ap ba w li sou de ti chèz. Ho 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 ho! Papa, wè, m kòmande w, depi jodi a la, Gwadèfè kote Loubens ye, al chèche l mennen ban mwen. Di se mwen, Magdala, kay granmoun gen laj, ki voye w kote l. Fè sa rapid! E ou menm zonbi, ale! Ale! Ok jèn fanm, ou mèt ale, pa vire gade dèyè. Ok, epi wa vin banm rezilta. M ale! M ale! M ale! Ebyen ok.